Bonswa, bonswa mes amours, depi w tande vwa sa ou deja konn kiyès li ye, se Melouzin Melo ki antre nan kay la pou sware 10 me a mes amours. Pou sware a mes amours, mwen vini avèk 49 82 pou ou, 21 65 58 81 67. Sa se boul ou pral jwe avè m pou plis lajan. Degaje w pou fè kòb, pòv pa gen fanmi, try pou fè lajan. Epi bèl bebe, men kòman l te ye nan VIP m. Men kòman l te ye, depi l fè 10 è vin pran konminezon pou fè kòb. 4 konminezon, 2 pou jwe pou plis lajan epi 2 pou peze. E w pap pa jwenn yon premye lo, ou pap pa jwenn yon dezyèm lo. Ekri nan +1 809 516 38 19 depi l fè 10 è vin fè kòb ak Melouzin Melo. Epi mèzamou m vin avèk 52 pou 42 epi 53. Pliye bank. Wonpe banka, kraze bank. Ebyen mèzamou, mwen vin avèk ti boul pè sa yo pou ou ki se 44 33 55. Jwe pou genyen, try pou fè kòb, pòv pa gen fanmi. Depi w rete la, ou pa vle fè lajan, sa se ou k konnen. Men mwen menm m vle ede tout moun ki vle fè kòb, vin fè kòb ak Melouzin Melo. Sa se boul, ou pral jwe pou plis kòb. Sa se boul w ap kou avè m. Selon posiblite w, selon fon w, selon pòch ou. Tout moun gen kote yo ka rive men yo. Ebyen mèzamou, try pou fè lajan pou met nan pòch ou. Pòv pa gen fanmi, se nan bòlèt la k gen ti lajan. Lè w pèdi yon tiraj pa dekouraje. Epi ann fokis mèzamou. Ebyen bèl bebe m yo, bòlèt la li menm se nan li k gen ti lajan. Ebyen jwe pou genyen, degaje w pou fè kòb. Mwen te gen chans m te ban nou 91 epi yo plis, yo plis yo bay 92. Ebyen mèzamou, Ann pa dekouraje nap fokis nap frape nèg yo map nap met bagay nan dada nèg yo ann rete kwè aswè la pral gen bingas ann rete kwè pral gen pliye bank se te zanmi paw fanmi paw Melouzin Melo jwe pou genyen bèl bebe nap wè ankò nan yon lòt videyo tchaw bye.